Bonjou zanmi fidèl Koudèy Info News yo, nou kontan rantre lakay ou maten an ki se madi 10 jen 2025 lan, se toujou yon plezi pou nou chak fwa nou jwenn opòtinite e nou jwenn chans pou nou kapab chak fwa nou jwenn chans pou nou kapab pote e ribrik sa pou ou, ribrik ke ou renmen anpil la. Nou prezan nan mache Okoto e kote jan w ap swiv la la, nou nan mache a. Nou nan mache a maten an pou n kapab fè w viv kòman mache a li menm l ap fonksyone maten an. Nou wè ke solèy la li menm k ap fè ale vini. Ti machann yo menm yo deja nan mache a, tout moun deja la pou asire aktivite yo. Gen sa ki deja gentan ap retounen. Tankou jan n ap gade machin sa la, se yon machin. Se yon machin ki chaje, ki pral lavil. Sa se machann ki vin achte pou al revann nan mache kominal vil Gonayiv la. Sa se machann sa yo, yo menm yo gentan fin achte nan mache a, yo te vini byen bonè, yo gentan fin achte pou yo kapab ale al revann nan mache kominal vil Gonayiv la. N ap gade gen anpil chabon, se pa nan mache Opoto e machann sa yo menm yo vini, men pito se achte yo sot vin achte nan mache Opoto pou yo kapab al vann nan vil Gonayiv, anndan site Endepandans lan. Yo te leve byen bonè nan maten pou yo menm yo te kapab gentan vini achte. Nou konnen lè moun yo vin achte pi bonè, yo menm yo gentan retounen nan mache kominal vil Gonayiv la. La a nou nan yon zòn kote yo vann panye, panye bay pou mete veso, se konsa m konn wè yo itilize yo, yo fè yo avèk banbou, sitou yo soti nan zòn nò yo. Se konsa mache a li menm li ap fonksyone jodi madi 10 jen 2025 la. Si ou fenk moute, pataje pou nou pou ka pèmèt plis moun wè ribrik lan maten an e kontinye pataje pou nou malgre nou gen lontan ke nou pa pase nan mache Opoto pou nou pèmèt ke ou viv kòman mache a li menm li ap fonksyone. Si w fenk parèt anba live la, pataje pou nou, abòne si w potko fè sa, epi kite yon kòmantè si w renmen travay nou menm n ap fè a anndan site Endepandans lan. Mèsi. La nou nan zòn chabon, e mache chabon an, sa se moun Labrann. E se zòn moun Labrann. Se zòn moun Labrann. Se zòn moun Labrann yo menm, yo vann. Yo vann chabon, se la nou ye nan zòn sa. M pa konnen rès moun yo. Moun Dosine, e Tida, Tida Rene, nou salye w, bon bagay. Frantz Belval, nou salye w zanmi m, bon bagay, nou kontan gen w nan live la maten an. Ann kontinye pataje. Èske son m oke? Èske son an li menm li oke pou fanatik mwen yo? Èske son an oke? Èske imaj nou oke? Si imaj la oke, si tout bagay oke, kite yon kòmantè, di nou kòman n ap byen pase. E Leonel Apollon e Alexandre Ronaldo, nou salye w zanmi m, nou kontan gen w nan live la maten an. E Henry Morisseau, Henry Morisseau, e nou salye w zanmi m. E fòk nou di moun yo, yè te gen lapli k t ap tonbe, jan n ap gade la, gen anpil labou nan mache a, paske yè te gen yon lapli k t ap tonbe, moun yo oblije ap jwe marèl pou yo kapab pase, paske gen anpil. E entènèt la k ap fè nou ti defo, e n ap raple avèk zanmi yo ki deja konekte, yè te gen lapli k t ap tonbe anndan site Endepandans lan, yè apremidi, malgre li pa t fè anpil t ap tonbe, se menm jan tou avèk Opoto te genyen lapli ki t ap tonbe tou. E se sa k fè n ap gade la, maten an la gen anpil labou, moun yo oblije ap jwe marèl yo menm pou yo kapab pase. Si w fèk rejwenn nou, kite yon kòmantè, di nou èske w renmen travay la, travay n ap fè a, epi nou menm pou nou ka kontinye fè travay la e chak jou. E yo di m gen bon imaj, imaj la oke, son an oke. Mèsi. E Ronaldo, mèsi, bon bagay. Ann kontinye pataje ou menm ki anba live la. E Salvador, zanmi m nou salye w. Nou pa ta ka pa salye yon zanmi tankou Nicole Corvil, Lia Noël, Esnel Corvil, moun sa yo ki toujou la pou nou. Lia Noël, Esnel Corvil, Nicole Corvil, Universal Entreprise, moun sa yo, se moun sa yo nou pa ka pa salye yo anba live la. Si nou la se gras avèk yo. Alexandre, Alexandre Ronaldo, kòman w wè son an, kòman w wè imaj la? E al kote moun Bayonè yo ye. E moun Bayonè yo se non lòt ri yo ye. E fòk m ta pase ale pou m al gade e nan zòn moun Bayonè yo. N ap fè sa zanmi m, pa gen pwoblèm. E Garneis e Prévilis, bon bagay, pa gen pwoblèm. N ap gade pou n wè si nou ka rive nan zòn moun Bayonè yo. Maken bèl imaj e nou salye w, bon bagay. E Prévilis ki branche nou depi e Santiago, èske se Santiago de Chili? E byen rèd, san pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi zanmi m yo, nous sommes de retour. Nou te koupe son an paske nou konnen e chofè taksi yo toujou e gen gwo mizik k ap pase, sa p ap bon. Nou gen entènèt la la. Nou gen entènèt la la k ap bay deran. Entènèt la k ap ban nou ti pwoblèm. Men sa pa anpeche nou menm n ap kontinye fè travay la. E Frantz, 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 nou salye w, bon bagay, Frantz. Donival Frantz, bon bagay, nou salye w zanmi m. Nou kontan gen w nan live la maten an, Donival Frantz. Nou kontan gen w, bon bagay. Ann kontinye pataje. Bertrand Antenor, ann kontinye pataje. Nou kontan gen w nan live la maten an, Antenor. E n ap kontinye, wi, n ap fè nan zòn moun Bayonè yo la. M kwè se la yo pozisyone yo. San pwoblèm, ann kontinye pataje. Si nou renmen lakay nou, si nou renmen travay la, Wisly Geffrard, nou salye w zanmi m, nou kontan gen w nan live la maten an. Wisly Geffrard, ann kontinye pataje. La n ap pran direksyon moun Bayonè yo. Se la nou menm n ap pozisyone nou, sitou la nan zòn sa nou wè se bèt yo vann la, kabrit, n ap gade la. E Celiane Alcindor, nou salye w la, se mache kabrit la, kote yo vann kabrit. E se la, si w bezwen kabrit achte, e ou kapab pase la, Celiane Alcindor, nou salye w zanmi m, bon bagay. Nou kontan gen w nan live la maten an. La, n ap gade, se mache kote yo vann kabrit yo. Se la, si w bezwen achte yon bon kabrit, pou manje yon bon ragou. E poul, se la w ap jwenn yo achte san pwoblèm. La se mache kote yo vann bèt yo. N ap gade gen anpil kochon la. La se kote yo vann bèt yo. N ap gade poul, anpil poul atè a la. Si w bezwen achte poul kodenn, ou kapab pase nan mache kote yo vann yo la. Se nan zòn sa nou ye. Anpil kòd tou. Moun ki bezwen kòd, e Koudèy Info News. Ekri m sou. E zanmi, ou kapab antre an kontak avè m nan 33 64 62 39. Ou mèt kite yon mesaj sou WhatsApp pou nou. 33 64 62 39. Ou mèt kite yon mesaj pou nou sou WhatsApp san pwoblèm. W ap kapab jwenn nou san pwoblèm sou WhatsApp. Kite yon mesaj pou nou e sou WhatsApp. Zanmi ki di pou nou ekri l, ou kapab antre an kontak avèk mwen. E ekri m sou 33 64 62 39. E Georges Franslin. E ok, pa gen pwoblèm. Rony, nou salye w zanmi m. Woldy, Woldy, bon bagay, nou salye w, nou kontan gen w nan live la maten an. Ann kontinye pataje, ann pèmèt ke se chak lòt moun e ki pa gen chans pou yo vin nan mache a, oubyen ki pa gen chans pou yo antre an Ayiti, menm jan ou menm tou ou pa gen chans pou antre Ayiti, men ou wè sa k ap pase, ann fè kontinye fè sa tou, pou yo kapab e kontinye viv sa k ap pase tou anndan mache Opoto maten an, nou konnen ki se vandredi. Ann kontinye pataje, la n ap swiv. Kòman yo rele ri sa menm, silvouplè? Kòman yo rele ri a, silvouplè? Pak kochon. Ah, ok. Mèsi. La yo di nou sa se ri Pak kochon. Se la nou ye la. N ap gade gen anpil bèl kouvèti vejetal. N ap gade se la yo toujou mare kochon. M pa konnen kochon sa yo èske pou yo vann oubyen se pou gade yo gade yo. Jan n ap wè la se toujou anndan mache a nou menm nou ye. Nou kontinye ap mache. La gen yon bèl kouvèti vejetal jan n ap swiv la la. E gen bèl frechè kote moun yo ye la. Ann kontinye pataje, ann kontinye pataje avèk zanmi yo. Nou menm n ap kontinye fè travay la san pwoblèm. Si w renmen travay k ap fèt la, kite yon kòmantè, di nou men ki kote w ap swiv Koudèy Info News san pwoblèm pou nou kapab. E Mako, Mako Augustin, bonjou, kòman w ye DG? Mwen branche w depi Repiblik Dominikèn. Mako Augustin, e Mako Augustin, nou salye w. w zanmi m ki branche nou depi lakou Repiblik Dominikèn. Nou kontan gen w nan live la maten an san pwoblèm. Ann kontinye pataje, abòne si w potko fè sa. Epi pataje l avèk kèk zanmi w pou w ka pèmèt ke yo viv ribrik lan maten an. Iliz, nou salye w. Nou salye w. Bon bagay, Rony Colin, nou salye w. E Jenès Dirèk, nou salye w. Bon bagay. E Yosef Henrique, Henrique, bon bagay Henrique. Ou kapab ekri nou sou 33 64 62 39. Morgan, n ap kontinye pataje. Morgan, kontinye pataje, ekri pou nou san pwoblèm. La nou toujou anndan mache a, n ap vire pou nou al nan yon lòt ri. Nou sot nan yon ri yo di ri sa li menm, li rele ri pak kochon. Nou wè se la yo mare kochon yo. Nou kontinye ap mache nan mache a san pwoblèm. Mèsi anpil. E bagay Frantz, Frantz, e gen yon moun Woody, Roldy, Roldy, kote nèg moto yo ye, e Roldy, Roldy, èske w se nèg Bayonè, Roldy? Ronald, e nou salye w, bon bagay. Roldy, èske ou se nèg Bayonè? Ann kontinye pataje. Roldy genlè anvi wè e yon zanmi l nan baz taksi moto Bayonè yo. Nou poko nan zòn nan, depi nou rive nan zòn e Martine Laguerre, nou salye w. Nou kontan gen w nan live la maten an, ki kote w ap swiv Koudèy Info News. E pa bliye n ap raple pou ou, jodi a nou live nan mache Opoto Jilsia e Davilma, nou salye w. Alexandre Ronaldo, e kontinye pataje pou nou Alexandre Ronaldo. Ann kontinye pataje, kontinye pataje, nou toujou nan mache Opoto, nou sot nan ri ki rele ri pak kochon, se konsa moun yo rele ri yo, paske mwen m pa moun Opoto, m pa fin konn Opoto trè byen, se di pou yo di m, epi pou mwen menm, nou konnen, nou toujou anndan direksyon mache a, nou ye la, nou prale nan lòt ri, nou pase pa andedan, nou pa pase pa sou lari a, e nan ri sa m pral soti a, kòman l rele? Nan gari. E kòman ri a rele? N ap mande kòman ri a rele kote nou pral soti la. E Boro, Boro, nou salye w Félix Anténor, Félix, nou salye w. Bon bagay, nou kontan gen w nan live la maten an zanmi m. Ann kontinye pataje. E Pierre, Pierre Fedlin, e nou salye w, bon bagay, mwen ta renmen. Nan bouch nou pale a.